Ey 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 ey, avan w gad videyo a, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon, epi like videyo a. Mèsi paske w abòne. Bonjou bonswa tout moun, jodi a Kenny Prodz antre lakay ou yon lòt fwa, yon lòt videyo e pou yon lòt koz. Jodi a Kenny pote yon nouvo tutoriel pou ou pou moutre ou kòman pou dezaktive kòmantè anba videyo sur YouTube. Sa konn rive wal anba laj yon moun epi wal fè echanj, moun nan pa menm fè yon kòmantè e ki apwopriye ansanm avèk videyo kew lage a. Lè konsa YouTube menm, li menm se spam li ye pou li. Epi lè sa, kisa ke wap fè? Pou evite sa, ou just dezaktive kòmantè anba videyo an. Ebyen, nou pral gade kòman pou nou fè sa. Wè, map just moute sou YouTube. Lè m rive anndan YouTube lan ouvè, epi sa pran ti tan. Epi la, ok. La YouTube lan ouvè. Kounya map just tape e m pral tape non chanèl mwen ki se Kenny Prodz, Kenny Prodz, Kenny Kenny Prodz, epi la voye l ale. Lè m fin voye l ale epi wè li moute konsa. Sa se grafik lan e logo e pwofil lan, sa e konsa l moute. Epi kounya la ou pral antre sou chanèl YouTube lan epi wap chwazi yon videyo. Vwala, m pral chwazi yon videyo epi pou m dezaktive kòmantè anba l la. Map just chwazi videyo sa. La, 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 men videyo sa. Men kòman pou siprime yon account Google. Wè la, m klike sou videyo an. Pandan m just klike sou videyo an, li just moute konsa. La, epi wè anba, nan de ti flèch wè sa yo, li just ban m aksè pou m fè kòmantè anba videyo an. Ann klike la ou. Pou wè, men ni wè la, m ka fè kòmantè mwen vle anba videyo an. Pe enpòt kòmantè a m vle, m ka fè l. Eben, kounya la, pou pa ba moun aksè pou fè kòmantè anba videyo YouTube ou, epi kisa w pral fè? N ap soti sou YouTube. N ap soti, n ap soti nèt, epi la, ou pral moute sou YouTube Studio. Lè w fin moute sou YouTube Studio a, n ap fin tann li ouvè. YouTube Studio, l ap moute konsa, epi w ap klike anlè a, nan 3 ba ou wè k anlè a. Epi w pral chwazi videyo. L ap ba w tout videyo ou gen sou chèn ou. Epi, m ap chwazi videyo nou te wè m te pran talè a, ki te ban m aksè pou m fè kòmantè a. Lè m klike sou li, epi la, ou pral nan ti kreyon sa ou wè k anlè a. Ki vle di edit lan, oubyen modifye an. Epi, pandan n fin rive, ou pral nan paramèt, oubyen advanced setting, oubyen paramèt avanse, si telefòn ou an franse. Epi la, lè w rive la, ou wè gen sòt 3 bagay ki kwoche, epi w ap wè la, sa make allow comment, epi an franse, li ka otorize kòmantè. Epi la ou just klike sou li, ou fèmen l. La, pandan ou klike sou li an, ou fèmen l epi fè save. Ou klike sou save anlè a, la, epi kòmantè w la dezaktive anba videyo sa. Epi, kounya la, w a soti, nou pral sou YouTube ankò, nou pral montre w ke kòmantè a dezaktive. N ap moute sou YouTube la. N ap moute sou Kenny Produit ankò. Pandan ke nou fin moute sou Kenny Produit lan, epi n ap just klike. E n ap just klike, n ap just klike la. Lè m fin klike la, e n ap chache videyo ke nou t al dezaktive kòmantè anba la. Men ni, videyo sa. Men kòman pou siprime account Google la. Lè n fin klike anba l, epi, kòman w wè l parèt? Wè la, gade pou wè. La, ou wè l make learn more. Epi si telefòn nan, moun, nenpòt moun telefòn ki al gade videyo sa, w ap wè l make kòmantè epi dezaktive. La, ou pa ba moun aksè pou fè kòmantè pou ou. Ebyen, se videyo sa n te pot pou ou, n ap di w mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la. pou w ka ankouraje m plis. Babay tout moun. À la prochaine!